Kèt men. Sa m ta sipoze la menm? Sipoze la menm? Sa m ta sipoze fè la menm? Shit. Se yon pwen, yon pwen ou pran tout kote m ye pou parèt. Yo, fò m rive men. Bagay sa la, yon evènman men. Non, non, pa janm pa vin ak yon evènman men. Alèz. Tèlman fè chalè la papa men. Tèlman m pa santi m byen la men. Madanm mwen te fè m pase. Sa ki sa li fè? Li parèt, li pran, li pran gato la. Sa k fè m pi mal la. Ou konnen non m ekri? Non ex. Se bagay sa, gade, on fanm marye a, marye a on fanm. Gade, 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 yo. On fanm marye avè w, w al pran koulè kaka sa a menm. Ban m bon ti dlo papa, ban m bon ti dlo non. Bon ti kal dlo non. Poukwa? Paske zye pa m nan pi mal. Ka, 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 m konn se sèl mwen menm ki t ap pase mizè sa wi. Ou wè, gade, oblije m oblije wi. Depi maten ap di m, yo rete ap di m, moun fou, moun fou, moun fou. Ban m ba w bagay la, genlè se yon evènman bagay sa ye. Paske m wè tout medam yo kounya, si yo pa fè te tatou la, kisa w konnen? Yè swa m wè madanm mwen parèt, m tande di cheri, m gon sipriz pou ou. M di ki sipriz sa? Cheri, o, w ap kontan sipriz sa m ap ba w la. Yon bèl kado, bèl sipriz bay. Lè m mande fòse, fòse, lè m gade. Kisa w konnen? Di m monchè. Yo! Manzè fè yon tatou sou do bouboun mwen. Kilè l fè? M pa di w vin avèk sipriz nan, li di w li gen sipriz pou mwen. Lè m gade se yon tatou sou do bouboun mwen. Yèswa menm. Mwen m di w li fè tatou a. M pa ka konn si te yèswa li fè l oubyen si sa te la papa. Sou do bouboun li fè tatou a papa. Bon, epi m pa t wè tatou a. Kisa w pa t wè?